Praise the Lord! Hallelujah! It is a privilege, honor, grace, se yon gras, privilèj, lefèt ke Bondye te chwazi, te deside atravè Doktè David Eugène e komite legliz la, pou se mwen ki te kapab la nan semèn lan. E Bondye sèl ki te ka fè sa. E donk, Doktè Eugène, I like to thank you so much, Pastè Morilus e Mrs. Eugène e tout staff legliz la, e tout asanble a. Donk, my family and I, we want to say thank you for hearing God's voice and for extending the invitation for me to be your speaker this week. And so, therefore, by faith, par la foi, kwè ke ou te fè yon bon desizyon. Kwè ke tout sa k te di yo, Bondye di sa l te dwe di, jan l te dwe di. Now it's up to you to receive it and to believe it, and then you will see it. Do you hear me? Believe it, receive it, and you will see it. Because nan Mak chapit 11, vèsè 24, Jezi di konsa, lè w kanpe pou priye, kwè ou resevwa sa w mande a, e ou va wè li. Men ou pa kwè lè ou wè li, men ou kwè lè ou priye. Kilè l va manifeste, on ne sait pas. Men sèl bagay, nan moman ou priye a, Jezi di nan Mak 11, 24, believe that you received what you pray for, and you shall have it. Amen. So, but right before I go into the word, let me greet my dear friend Wilma Pierre-Louis, and ke nou te, m te fè pati ekip, e, kòman di sa, Primerica, one time with him, and then Brother Teramen, ke m te fè kèk tan, e, kòman di sa, translate, entèprete pou kèk kliyan li nan imigrasyon. So God bless you all. So as you could see, this is my house. Amen. So before I go into the word, so I would invite my wife, please come real quick and say hello and, you know, bless us with your beautiful voice to the glory of God. Sister Kathleen Simon Saint-Gérard, donk petèt nou menm ki te konn Pastè Simon an Ayiti, legliz Nazaréyen, donk se, that's his granddaughter. Yeah, so aplodi le Seigneur etan l ap vini. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Aren't you glad to be in the house of the Lord this morning? Ou pa kontan w lakay Bondye, pa gen pi bon kote pou ye, se lakay Bondye. Amen. Hallelujah. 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 I don't know for you, but I declared this morning on my way. Nou te yon ti jan an reta. And I was in the car and I said, "Babe, we have to go to the bank because I have to bring my harvest." And he was like, "We're late. You have to Zelle it." And as I was sitting there, I said, "Lord, I'm gonna do this by faith." And I sat, but the Wi-Fi was a little slow. So the first time I tried to do it, it didn't go through. Like, you know, it was kind of slow. I was like, "Okay, Lord, maybe it's not your will." But I was like, "The devil is a liar." And I did it again. And I did it like three times. And then it went through. But I didn't just do the harvest just to do a harvest. But I'm believing for myself. I don't know for you. M pa t la tout semèn nan. M pa konn pou ou. Lè w te vin la nan semèn nan, si w te vin jwe. Men mwen menm, mwen vini vandredi paske m te travay epi m vini jodi a. Men m pa, lè m antre nan kay Bondye, m pa janm vini pou m jwe. M pase m ap resevwa. M ap vin ranmase. M ap vin pran. E sa Bondye di, li vrè. And I am declaring by faith that I know that my harvest in the name of Jesus, God has done it. He's done it in Jesus' name. He has done it in Jesus' name. Ou soti lwen avè m, Jezi. Gen de bagay ou fè pou mwen, mwen pa konnen yo. Mèsi, mèsi, Senyè. Ou soti lwen avè m, Jezi. Gen de bagay ou fè pou mwen, mwen pa konnen yo. Mèsi, mèsi, Jezi. Ou soti lwen avè m, Jezi. Gen de bagay ou fè pou mwen, m p ap janm konnen yo. Mèsi, mèsi, Jezi. Mèsi, Jezi. Mèsi, mèsi, Jezi. Ou soti lwen avè m, Jezi. Gen de bagay ou fè pou nou, nou pa konnen yo. Nou pa konnen yo. Men mèsi, mèsi, Jezi. Hallelujah. You deserve all the praise. You deserve all the glory, oh God. You deserve all the glory, oh God. You're worthy to be praised. You're worthy, you're worthy to be glorified. You're worthy, oh God. You're worthy, you're worthy, you're worthy. We give you praise this morning. We give you glory. Take over this place. Let your will be done, oh God. Speak to our hearts, speak to our soul, speak to us, oh God, as we wait. Thus says the Lord. We give you praise, Father God. We give you praise, oh God. We give you praise, oh God. Thank you, Jesus. Gen de bagay li fè pou nou, nou pa konnen yo. M ap sonje, alò m gen liv mwen an in the lobby. It's called Relentlessly Pursued by God. Li eksplike lavi mwen e kòman Kris t ap, Dye t ap pouswiv mwen pou l rale m vin konnen Kris. Donk, depi m, li pale depi lè m te ti bebe, bagay ke granmoun pa t konn fè, m te konn fè. Kòmanse bwè sou depi a laj 6, 7 an. Kòmanse fimen a laj 8 an. Kòmanse nan you know, a laj 8 an. Wè. Donk, pa t gen espwa pou mwen. Paske manman m te oblije vini, e pa bò isit, vin prepare chemen an pou rès fanmi la. E m pa t gen papa avèk mwen. So, m te yon granmoun timoun ap mache nan lari Pòdepè. Oh yeah. But gade jiska prezan. Ankò, m gen magazin nan tou, m te ekri yon atik dènye fwa ki eksplike pakou edikasyon mwen. Hein? Kote, premyèman, mwen, lè m antre, yo mete m nan seventh grade, lè sa, jan bagay yo ye kounye a, pa konsa l te ye, seventh grade was the first of middle school, the lowest grade in middle school. So, akoz de langaj la, m pa t konn anglè, m pa t ka konprann, so yo mete m back in sixth grade, which was the final grade in elementary. Right? So from there, I was okay going to school until I was about to finish 11th grade and I dropped out. Yeah, I dropped out because I felt I was too old for school. But God had his plan. I got back. Then I completed my high school, what do you call that, credits at Lindsey Hopkins. Then I went to Miami-Dade and Park there. Bagay ki pou ta pran 2 zan, m kwè l pran m nenpòt 8 an pou m fini degre sa, because lè m vin reyalize, when I came to realize that you could take break in college, you don't have to keep on going, so I started to take break. And my breaks began to be 1 year, 2 years. But after a while, I finally made up my mind with God's grace and did it. Then apre sa, bon, m pa t vle antre nan student loan, so m di, m te anfòm kote m ye a. But my wife say, "Hey, this is what everybody do." So, okay, then in that case, no problem. I went to apply at Trinity International University and got a bachelor in psychology. Then after that, pou m pa t pèdi tan, right away, I apply at Liberty University. M kòmanse avèk yon Master in Theology. Epi kounye a la, lè m pral fini Master in Theology a, e m deside m pral go for the doctorate. That was right before I completed it. And then they say, you don't have enough, was it credit to go into the doctorate? You need like a MDiv. So right there, mwen tranzisyone de MTH, Masters in Theology, to Master in Divinity. So, bon, Master in Divinity in Homiletics. Epi right away again, I went into the doctorate, Doctor of Ministry in Chaplaincy. Donk, frè m, sè m, m di w sa pou m just montre w kòman Bondye, sa, kote l soti avè m, e nenpòt moun nan, petèt ou gen pitit ou deyò a, pa dekouraje, God is faithful. God is faithful. E jiska prezan, m se yon timoun nan men Bondye, I'm still looking forward to kote l pral avèk mwen. Pafwa lè m eseye fè afè pa m, yo pa mache. Then I have to get back to the, what you call that? Drawing board. Epi pou l kapab just go with me as he will. My God. Anyway, so much. M bezwen yon 3 zèdtan la pou m ta fin eksplike yo. But anyway, m konnen nou p ap ka fin ba w tout mesaj la, but n ap pran de kout kiyè kanmenm. Amen. Amen. So, the theme this year is what? Give God the best, and I want to say your best. Your best, right? There are many people who feel like I can't give God anything, m pa ka bay Bondye anyen, paske m gen twòp pwoblèm. M pa ka peye bil, m pa gen ase pou m manje, m pa gen rad pou m mete. Bon, donk se sa k fè, e gen moun la ki te ka la jodi a, men paske yo santi ke vètman yo pa sifi. Right? So we're going to meditate real quick in Matthew 6, from verses 31 to 34. Matthieu 6, verset 31 à 34, ki di, Ne vous inquiétez donc point, et ne dites pas, que mangerons-nous? Que boirons-nous? De quoi serons-nous vêtus? Car toutes ces choses, ce sont les païens qui les recherchent. Donc votre Père céleste sait que vous en avez besoin. Cherchez, ki sa? Premièrement, le royaume et la justice de Dieu. Et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Basically, Jesus says, do not worry about what you will eat, what you will put on, what you will drink. It's people who don't believe in God who worry about those things. For your Father in heaven knows your need. Li konnen bezwen. Donk, Matthew, Matthieu, ekri levanjil sa 20 a 30 an apre Jezi fin monte nan syèl la. E li ekri li primarily to the Jewish Christians and some non-Jewish, because he wanted to affirm, assert that Jesus, that same Jesus, menm Jezi sa a ki te pami yo a, se li menm Mesi ke Jwif yo t ap tann depi lontan, ke Moyiz ak pwofèt yo te pwofetize ki te gen pou vini an. E answit, Li te vle mete anfaz sou la venue du royaume, royaume de Dieu à travers Jésus. Epi pou l ankouraje Jwif kretyen yo pou yo pa enkyete, paske pozisyon yo nan wayòm nan asire depi yo met konfyans yo nan Jezi. When once you believe in the Lord Jesus, then you are a child, a citizen of the kingdom of God. So in chapter 4, nan chapit 4, nan Matye, vèsè 23, Matye di konsa, Jezi, he was going all around Galilee, t ap fè pakou Galile, li t ap anseye nan sinagòg yo, li t ap preche mesaj wayòm nan, li t ap geri malad, li t ap chase demon, epi miltitid, multitudes were following him. Till he got to the point of being on the mount, right? And then he called his disciples, li rele disip yo, epi li kòmanse anseye miltitid la, what we call the Sermon on the Mount. Comment on dit ça en français? Le sermon sur la montagne. Yeah. And so, Jezi te okouran de sa k t ap konsène pèp la, bagay ki te enkyete yo, e li fè yo konnen ke pa enkyete yo, do not worry about accumulating riches on earth. Pa konsène yo de akimile richès sou tè sa a. Men li di, what you need to do is seek first. Seek God's kingdom first and what? And his righteousness. And so I don't want to go into all the details what a kingdom is and what righteousness is. I want to go straight to the point. And so to give God the best part, right? Because in, comment on dit ça? Numbers, Nonb 18, vèsè 29, ki tèks tèm nan. So God told Moses to tell the Levites, pou di Levit yo, donk nan dim ke dim pèp la, nou va ranmase yo, paske ankò, m ap raple nou, the tithe, when they received the tithe, it was their payment. Hein? Dim lan yo te resevwa, se te peman pou ouvriye, pou prèt, sakrifikatè yo, alò, dim nan se te pou Levit yo, ki te ouvriye tanp lan, donk se te peman yo, revni yo. E donk, li di yo nan dim sa a ke ou resevwa, e donk, ou va pran yon dizyèm pati ladan l, ou va peye a sakrifikatè a, Arawon, yon dim ladan l. Donk, dim de la dim. Non sèlman sa, kote l di, kòman franse a di, prelèvre, donk, tip de ofrann sa, se yon ofrann ou leve anlè, ou balanse devan Bondye. Amèn. Donk ankò ki ka montre w enpòtans leve men anlè, balanse l devan Lesenyè. And you can remember with Moses, when Joshua was in the valley fighting, and when Moses on the mountain with his hands lifted before God, and the Israelites were winning, but when his hands got tired, lè men Moyiz fatige, l desann, e kounye a la yo t ap pèdi batay. Ah, so therefore, fè sèten ke ou pa neglije leve men devan Lesenyè. There is power in lifting up your hands before the Lord. Hallelujah. So then, to give God the best, to prioritize his kingdom and righteousness in Christ Jesus, you need to know that for those who prioritize, sila yo ki mete Bondye an priyorite, pa vre? Those who prioritize God with their, God will provide. God will provide their basic needs. Moun kretyen ki mete Bondye an priyorite, Bondye ap pouvwa bezwen fondamantal yo. Not every Christian put God first. Not every Christian see God as the sovereign Lord of the universe. Not every Christian value God. Paske pou w mete yon moun ou yon bagay an priyorite, fò w konnen, fò w kwè ke moun sa a gon valè enòm. E genlè sa m di a e pa sa. Pou w mete yon moun ou yon bagay an priyorite paske ou wè bagay sa gen valè. So, Jezi di, Ne vous inquiétez donc point, et ne dites pas, sa n ap manje, sa n ap bwè, sa n ap mete sou nou. Paske Jezi di, ka bagay sa yo, se payen yo ki chache yo. Papa w ki nan syèl la, li konnen sa w bezwen. Donk, pa enkyete w, pa bat tèt ou, pa sakaje tèt ou. Li konnen ou gen pwoblèm bil, li konnen ou gen pwoblèm manje. Men gon bagay li di pou fè, se chache premyèman son wayòm. Men, chak ansèyman ki bay, kanmenm gon rezon. Poukisa Jezi te kapab di miltitid sa, pa enkyete w de bagay sa yo? Kèk rezon, se ke ekonomik, kondisyon ekonomik peyi a nan tan Jezi a, li te grav. Te genyen pe moun ki te rich. Konprann, kèk komèsan, e prèt yo, eksetera. Men, majorite pèp la te nan povrete. Why? Paske peyi a te anba kontwòl Women yo. Wòm. E Women yo, yo te mete yon taks pezan sou pèp la ke yo pa t ka jere. Donk, kounye a la, yo oblije ap prete. Prete, epi yo pa ka remèt. Donk, ti jaden y ap fè, yo pa ka pwospere nan jaden an. Donk, bagay la te grav pou yo. Pe moun te rich, majorite te pòv. But how is it here, right here and right now? It is said that while the economy here is growing, but also the disparity in the US is growing. Gen yon gran disparite, diferans ant sa yo ki genyen ak sa yo ki pa genyen. Between those who have and those who have not. It says that wealth inequality has been increasing despite overall economic growth. The top 10%. 10% ameriken ap jere 70% richès peyi a. You hear me now? Eh? 10% is handling the 70% of the wealth, epi nan lòt pousantaj yo, gen yon pousantaj, se the middle class, who appear to be doing well and really in debt, and then the 50% is in poverty. 50% an povrete. So, menm jan l te ye nan tan Jezi, konsa l ye jodi a. E so, menm mesaj sa Jezi t ap di moun sa yo, piga w enkyete, hein? Piga w enkyete of your school. Yeah, I know you gotta pay your school. Pa enkyete, chache kisa? Premyèman, wayòm Bondye e jistis li. Premyèman, chache, kòman li di sa, gouvènman Bondye, the rulership of God. Chache soumèt sou sa Bondye vle, nan jan Bondye vle pou viv. Li di depi w ap fè sa, seeking God first and his kingdom, then ou p ap manke anyen. Menm lè ke li parèt ke w gen pwoblèm, lefè ke w ap chache wayòm Bondye, pwoblèm pa pwoblèm, l ap pran swen w kanmenm. Oh yes. E nan Jenèz 26, Izaak, Isaac, li te nan peyi a, epi vin gen famin. Famine was in the land. And so Isaac decided he's going to go to Egypt. Because a chak fwa gon bagay nan peyi a, pèp Bondye a al an Ejip. Go find greener pasture. Men Letènèl di misye, no, don't go to Egypt. Men gen famin nan peyi a. Don't go to Egypt. Rete nan peyi a. M ap avè w. M ap beni w. Come on now. There's famine in the land. God says what? Stay here. I will be with you and I will bless you. Epi pawòl la di, Izaak Koute Bondye. Obeyi Bondye. It's good to listen to God. It is good to obey God. There is blessing in obeying God. Ah, He will make you the head and not the tail. He will bless you coming in, going out. Lòske w obeyi Bondye, benediksyon ap chache w. Alelouya. Menm jan liv mwen an di, relentlessly pursued by God. Lè w obeyi Bondye, benediksyon Bondye ap pouswiv ou san relach. Ah, you're not happy about it? Yes, lè ou obeyi Bondye, benediksyon ap chache w, al kache, l ap chache w. E kote w ye la? Don't you want blessing to just follow you, overcome you? Yes! You seek first the kingdom of God. And so, Isaac, li seme, pawòl la di, li seme, epi li rekòlte kilè? Menm ane a. Nan famin, wi. Nan famin. So whether it's inflation, whether it's famine, whether it's COVID, whether it's this or that, depi ou soumèt anba Bondye, w ap chache wayòm li, guess what? It doesn't matter what's going on. Anpil legliz te fèmen diran COVID. You are here, ou la toujou. Come on now. Hey! E paske w pi bon pase lòt yo? Of course not. It's God's grace. Number two, when you seek God's kingdom and his righteousness, w ap mete Bondye an priyorite, God provides. Bondye pouvwa pou the kwayan, kwayan yo, ki priyorite li, mete l an priyorite, non sèlman bezwen fondamantal yo, but their heart's desire. Huh? God does not only provide the basic needs, but your aspirations, what you desire. Basic needs, kòm li t ap pale, kòm li di la, e manje, bwè, vètman, gon kote pou dòmi. Donk sa yo se basic. Men gen bagay ou menm ou dezire ki plis ke bagay fondamantal. Petèt gon kalite de vètman ou vle mete, li plis ke fondamantal. Hein? E gon nivo kay ou vle, ou legliz, ministè, ou vwayaje, al nan vakans, mennen fanmi an vakans, bagay sa yo plis ke basic. So non sèlman lè ou mete Bondye an priyorite pou chache wayòm li ak jistis li, chache viv jan li vle w viv la, chache viv selon li menm, selon pawòl li, selon prensip li yo. Donk, l ap ba ou menm sa ke kè w dezire, odela de bezwen fondamantal yo. Gen lè w pa kwè sa. So nan Matye 6:33, li di what? Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Ki choz? Bagay ou t ap enkyete yo de yo a. Bagay ki t ap sakaje lespri w yo. Bagay ki te retire lapè w yo. Bagay ou aspire genyen yo. Ou si tèlman aspire genyen yo, ou kite les choses de Dieu sou kote. Ou kite fanmi sou kote. Ou kite, how John says, your first love. Li di non! Konnen ou gen bezwen bagay sa yo, e m konnen ou aspire a bagay ki plis ke bagay fondamantal yo, but for you to have your basic and for you to have more than what you need, you got to first know what is priority. Konnen sa ki an priyorite, sa li ye, menm jan pastè t ap di paran yo la, donk, si w vle pitit ou leve dans le Seigneur, pa tann lè l gen 15 an pou al e fòse l ale, men depi kounye a kòmanse prepare l. Paske sa se yon priyorite. Amen, amen, amen. Amen. Seek first God's kingdom. Here. On moun chache kisa? Bagay ki gen enpòtans pou yo. Si l pa gen, gen moun ki ta sipoze la maten an. Men maten an, yo leve, yo pa ka wè kle yo. So y ap chache, y ap chache jiskaske yo vin fristre. Epi di, ah, m pa pral ankò. Donk, bagay ki enpòtan pou ou. Tankou Jezi bay parabòl ke selon Bondye, se tankou bèje ki gen 100 mouton epi youn pati. Bèje a kite 99 yo sou kote, epi l al chache grenn nan. Ah, donk ou menm se grenn sa, ou gen valè nan je Bondye. Èske w avè m la a? Paske w gen valè nan je Bondye, Letènèl t al chache m jouk kote m te ye, nan tafya, nan mariwana, hey, nan tout kalite vye vis. Gade kote m kanpe jodi a. Why? Paske li te kite 99 yo, and he relentlessly pursue me. Alelouya! Petèt lòt moun ka pa wè m enpòtan devan je yo. It's okay. My God, alelouya, who marvelously made me in his image. Ou fèt nan imaj li. It doesn't matter how you were born. It doesn't matter kote w te fèt, jan w te fèt, etc. Ou te fèt. Listen, listen. Gen yon byeneme Abou Bako, se yon byeneme in Ghana, li te konn vini souvan. Nan yon liv li ekri, The Seven Fundamentals of Life, or something like that. Li di konsa, ou menm, ou se yon gayan. Kòman w fè se yon gayan? Paske nan konbyen milyon semans ki te mete nan matris la, donk kounye a la vin gon kous. Nan kous konbyen milyon sa yo, ou se gayan. Se ou k pèse. Come on now, nan tout milyon yo, se ou ki pèse. Donk ou wè, depi avan kòmansman, ou te deja gayan. So you are special. Wi, se vre ou ka menm pa ka manje maten an. Petèt se nan flo kay yon moun w ap dòmi. E sa, it could be humbling to, but nonetheless, sa pa retire valè w. Nou konn wè pafwa yo fè ilistrasyon sa, yon moun pran 100 dola, pa vre, yon bil 100 dola, li di konbyen moun ki vle l la? Mwen vle l! Epi li di ok, li lage l atè, li pile l, li chifonnen l, eksetera. Epi kounye a li di kiyès ki vle l toujou? Tout moun di wi, paske menm lè ke w ta met labou sou li, ou ta pase l anba pye, li toujou 100 dola. It doesn't matter sa moun fè w, jan yo trete w, yo wè w pa sou moun, ou pa bagay, ou p ap janm anyen, sa se koze pa yo. Ah, men ou enpòtan, you are valuable to God. Hey, genyen, what's his name? Les Brown, yon motivational speaker, ke lè l al kanpe yon kote pou l al bay yon speech, petèt yon inèdtan, bay sa yo, li touche 100 000 dola. Hello. Wi. 100 000 dola. Men misye, la nan Liberty City ke li te fèt, manman l te yon crack addict. Donk, lefè ke manman l te yon crack addict, donk yon dam ki te konprann bagay yo, ki adopte li menm avèk jimo li. Men, etan l lekòl, li te konn, how you call that, pale sou lang, bagay sa yo, donk, yo te konn ap moke l. Antre li menm ak frè l la, elèv yo konn di sa, that's the dumb twin. Epi gon lè yon pwofesè rele l pou l al fè yon travay sou tablo a. Epi misye di, non, m pa kapab, bagay sa yo, I'm the dumb twin. Say, what? And who told you that? Li di, well, bagay, et cetera. Epi pwofesè a di l konsa, never let somebody else's opinion be your reality. Pa janm kite opinyon lòt moun vin reyalite w. Paske moun, for whatever rezon, yo gen opinyon yo. E yo ka jalou, oubyen tèt yo ka pa la, whatever, yo te bwè, I don't know, yo gen demon nan tèt yo, donk yo ka di w, ah, misye, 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 misye. Konbyen moun ki met pawòl sou do w, bagay ou pa fè, men yo di w fè? Men si w ap koute moun sa yo, mezanmi, hey, w ap enkyete, enkyete, enkyete. Ban m di w yon bagay. You know, I'm looking at the time, we're finishing soon, menm lè ke mesaj nou p ap fini. Doktè Tim Clinton and Ron Hawkins, yo di w konsa, lè w ap enkyete sou plizyè bagay alafwa, when you are worrying about so many things, then li manifeste nan yon nivo strès ki vin mal pou sante w. Yeah, li vin mal pou sante w. Donk se sa k fè Jezi di konsa, do not worry. Paske lè w enkyete a, tande byen, tande byen, lè w enkyete a, ou pa ka panse kòrèk. Lè w enkyete a, ou pa ka tande vwa Bondye byen. Ah, Bondye ap ba w direksyon, l ap ba w enstriksyon kòman pou beni, paske w ap enkyete, ou pa ka tande. Donk, kominikasyon an, sinyal la bloke pa enkyetid ou yo. Oh, sinyal la kisa? Bloke pa enkyetid yo. That's why Jesus said, don't worry. E pa kòmsi li di w ou pa gen pwoblèm, li konnen w gen pwoblèm, but don't worry. E pa paske ou pa gen defi, ou pa gen challenge, but li di, do not worry, pa enkyete w. Epi apot Pòl, li di w, li pran baton an nan men Jezi, li di konsa, do not be anxious. Pa enkyete de anyen. Èske paske Pòl konnen kretyen pa gen pwoblèm? Lwen de la. M pa kwè gen moun ki te pase plis pwoblèm lè l fin resevwa Kris ke Pòl. He had more problem than most people. But he says, do not worry, but what should you do? Pray. Pray, priye avèk siplikasyon e pa bliye aksyon de gras. Wi, li posib ke ou te vle bay gwo kòb jodi a, epi ou santi w mal paske sa w te vle bay la, li pa t tonbe nan men w. Don't worry, God sees your heart. Ou sonje sa Jezi te di de dam nan ki te bay peni an? Li di, dam sa bay plis pase tout lòt moun. Thank you. Men poukisa l te di sa? Why? Thank you. Why? Paske gen moun ki genyen 50 000 dola, 100 000 dola, 1 milyon dola, epi yo bay on 100 dola. 100 dola, wow, nice. Men konpare avèk milyon dola w genyen la a, men dam nan li te gen yon grenn peni. Kisa l bay? Ki pousantaj li te bay? 100 pousan. E sa k fè Jezi di li bay plis. Nou sot li la ke disparite ki genyen antre rich e pòv, 10 pousan kontwole 70 pousan richès. 50 pousan nan povrete. So, he says, Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu. Cherchez premièrement le royaume de Dieu, sa justice. Fè Bondye konnen, this is what's going on. Men Bondye deja konnen, men Jezi di, you know, but you got to open your mouth. Nou ta rantre nan kèk bagay la, men nou pa vle pran tan. Ankò nou te pale, e menm sistèm ke gon partnership antre ou ak Dye. Bondye nan syèl la, li se espri. Donk se ou menm nan lachè ki gen dwa legal sou tè sa. Donk Bondye pa ka opere si w pa envite l vin opere. Aha. Donk gen delivrans ki pou fèt menm si w pa t priye, gon moun ki te priye pou ou kanmenm. Paske fò gon imen ki envite le Seigneur, le souverain Dieu de l'univers, fò gen yon imen ki envite l vini. Sa k fè m kwè nan Lik 18, Jezi di lòm dwe priye. Pa rete san priye, li enpòtan pou priye. Men Bondye deja konnen. But you have the legal right to invite him to come. Amen. So, kite nou rantre nan fen. Twazyèmman, dezyèmman, nou di, premye bagay la, se ke lòske ou mete Bondye an priyorite, donk li ba ou bagay yo, your basic needs. Bezwen fondamantal, dezyèmman, mete Bondye an priyorite, li ba ou bagay ke kè w dezire. Ankò, akoz de lè, gen anpil, kòm ta di sa, prèv biblik m ta ba ou sou bagay sa yo, but ou konprann, ou entèlijan, so n ap avanse. So, twazyèmman, God provides believers who prioritize Him with abundant peace. Bondye bay moun ki mete l an priyorite lapè abondant. Gen moun ki ta di, lapè abondant. Ay lajan m bezwen mwen menm. Ou konnen konbyen moun ki gen lajan ki pa gen lapè sa k al touye tèt yo? Men avèk lapè, avèk tèt frèt, ou ka rezone, ou ka panse, ou ka gen vizyon klè pou konnen sa pou fè, dekwa pou lajan ka antre. Men si w pa gen lapè, menm lè ke benediksyon an devan w. Egzanp, se kòman sister a rele? Agar. Agar kouri l al nan dezè a avèk pitit gason li. Epi l mete pitit gason paske ti boutèy dlo Abraram te ba li a fini. Donk, l ap tann pou ti gason an al mouri. Epi zanj lan rele, "Hey, what's up? Dadadadada, e sa w ap fè la?" Eksetera. Epi pawòl la di, li ouvri zye Agar pou l wè sous dlo a. Li pa di li fè yon sous dlo pete. Li di li ouvri zye, sa vle di sous dlo a te la. Men Aga si tèlman t ap enkyete, li pa t ka wè. So be careful, paske worry ou yo, enkyè ou yo, ap fè w pa ka wè benediksyon ki la devan je w. W ap rele moun pasi pala, ede m, ede m, m konn la wi mezanmi. E poutan, lòske mwen deside, let me seek God, epi se wè m wè benediksyon an ap anvayi lavi m. It's real! Ah. Donk, mesaj sa nou bezwen lòt semèn pou nou fin preche l wi la. So, ban m fini la, paske pou m renmen respekte lè. So, again, we thank God for his grace. E menm jan madanm mwen sot di la, e m te di o kòmansman, lòske legliz la, m di legliz la, nenpòt legliz, gon tèm, pa pran l a la lejè. Paske se yon bagay Bondye voye pou ou, lefè ke ou, zòrèy ou ka la pou tande l, ou te ka yon lòt kote. Konbyen santèn, konbyen mil legliz ki genyen, oubyen moun k ap gade online, konbyen mil milyon, kòman se sa, platfòm ki genyen pou yo ta swiv. Lefè ke w ap swiv li la, pawòl sa se pou ou. Donk si w t ap enkyete, e afè enkyè a se gwo koze wi. E sa k fè, men solisyon. An palan de chache, e premyèman, le royaume de Dieu, li di panse sou bagay sa yo nan vèsè 8, nan Filipyen 4, vèsè 7. Men, gon moun ki ap enkyete plis pase tout lòt moun. Sa se moun sa ki pa konnen kote destine l bout. Li pa konnen kote l pral pase letènite l. Doesn't know where he or she will spend their eternity. And the way to assure you are with God and not in hell is to receive his gift of salvation found in Jesus Christ. Donk, pou asire ke ou pa toumante etènèlman, se fè sèten ou resevwa sèl grenn pitit gason Bondye a. Paske lè w resevwa Kris, tout sa Bondye genyen se pou ou. Ou ka pèmèt mwen ba w yon lòt istwa ankò? M ap fini wi. Tande byen. Gen yon istwa k pale de yon nonm, yon gran pent, se sa yo rele yo, artist. Epi, bagay li fè, se bagay trè chè, bagay gwo bagay nèt. Epi pitit gason l lan e ale nan ame, epi yon jou yo vin frape nan pòt li. Epi yon sòlda di, "Sir, I was friend to your son. We were at war and he got shot, he died." Epi misye di, kòm m konnen l te renmen penti, donk m pa yon pwofesyonèl, men m te fè yon penti, yon imaj de pitit gason w la. Li pa pwofesyonèl, men misye pran l kòm se pitit gason li, li cheri li plis pase bagay ki koute konbyen milyon dola yo lòt penti. So lè misye mouri, m ap fin ba w istwa epi pou n fini. Lè misye mouri, epi kounye a la, jeran estate misye a ap fè yon auction. Ok? Donk tout gwo mesye yo, mesye dam yo vini pare pou bid penti konbyen milyon, e pa gen pwoblèm bay 10 milyon pou sa, 2 milyon pou sa. Epi jeran kòmanse auction nan. Li di ok, li montre penti e pitit gason an, ki pa t, selon lòt moun yo ki pa kanpe sou anyen paske yo konn bagay ki koute chè. Li di, oi, n ap kòmanse avèk penti sa. Epi moun yo di, ah, misye ap blage, this, you kidding, come on, let's go with the real, what is this? Li di, well, we starting with this. Ok? Who will start bidding? Pi pèsonn pa vle. Donk, jeran lakou a te dèyè a, misye konnen istwa a. Epi misye di, m ap bay 100 dola. Ok, 100 dollars? Any more? Ah, just give it to him. Let's go on with the real stuff. E misye di, li frape the gavel. Auction close! Auction close? What are you talking about? Auction close! Yes. Papa te ekri nan will li, depi se moun ki resevwa pitit la, resevwa tout rès bagay yo. Auction closed! Lè w resevwa Kris, ou resevwa lavi etènèl, ou resevwa lavi abondant, ou resevwa onksyon, ou resevwa pwisans, ou resevwa benediksyon, ou resevwa bon bagay. Ah! Ke Bondye beni w.